wè yon machin k ap pase ak tout dife, limen dife. M tèlman sezi, bagay sa twomatize m. Hey guys, what's up? M ap ajoute sou vlog la guys. Jodi jedi, jedi swa. M te sot al achte kèk bagay nan magazen tou pre nou. So m ap montre nou yon rido, rido beny nan douch la. Avèk yon lòt ti bagay ankò m te achte. Sa ki m te achte a, pi tou genyen ti bag pou ke yo anndan. So m pral montre nou sa m te chwazi. M chwazi yon blan senp. Epi sa se yon bagay m achte. M ka foto an. M ka kwoke pou mete bagay chita ladan. M pral achte sachè nwa. Pou m kapab mete fatra. And this is noodles. Yon magazen chinwa li ye guys, m vle eseye nouvo gou bagay sa yo pou m wè si yo gou, pou m wè si m ap renmen yo. M te vle eseye sa ki gen kimchi a. M pa t jwenn li, so m ap eseye de sa yo. This one and then this one. M panse m ap kwit youn aswè a. Yon ti jan si epi dous an menm tan. M ta achte de nan sa m te ta manje yo. Sa bon? Plis. Marshmallow. Men sa m al achte nan magazen nou guys. E achte yon ji. E sa non te. Looks like a tea. M pa konn kisa l make. Paske m pa konn se ki chinwa. M pa konnen ki lang sa ye. M pa konnen. Ok. So, ann al kwoke rido a avè m epi tou lòt ti bagay la. Apre sa pou m al fè noodles la pou m manje. M ta achte yon pate pou manje guys. Paske I was really hungry. M achte yon pate pou manje. M di m ap fè sa apre. So yeah. M pral fè sa avèk nou. Sa m ap achte. Men sa fè m achte pi bonè. Se paske chak lè m ap benyen, dlo gaye tout la. I don't like it. Depi m fin benyen, fò m al pase mòp. M santi sa se yon kòve li ye. So, m sot mete nou wè. So, m achte. I was like, you know what, I have to buy it. So, epi m pa ka pase twòp mizè, guys. By the way, guys, mwen met ti bagay kote nan men. M pral kase yo pou m ka pote yo la. Pandan m deyò a, pandan m nan lari a, m nik apèn soti nan magazen an, guys. M ap mache pou m antre lakay. M wè yon machin k ap pase ak tout dife, limen dife ap, m pa ka tonbe. M wè yon machin k ap pase, guys, dife pran nan machin nan. Kòmsi tout anba machin nan ap bay dife, l ap kouri ak tout dife. M tèlman sezi, bagay sa twomatize m. M pa konn wè bagay sa ankò. Premye fwa m wè bagay konsa devan zye m guys. M tèlman sezi. Kounye a tout, tout, tout machin nan lari yo nèt ap kanpe, yo kanpe, yo kite chofè ale, ou konnen pa ka rete pou machin nan, pou si machin nan eklate, pa egzanp. Kounye a la, chofè a, tout moun nan lari ap fè chofè a sin pou yo fè, li ap fè chofè a sin pou chofè a kanpe. Chofè a pa janm kanpe. Se kouri l ap kouri. Se kèk motosiklèt k al kale, chofè moto k al kanpe devan machin li an, pi devan, ki pale avè l bò vit li a, ki fè l kanpe, li kouri desann machin nan, epi tou, dife a kòmanse tankou, kòmanse diminye. Epi tou, ya, epi m wè pil lafimen ap monte, guys. Chofè a te ka tou mouri aswè a la. M renmen moun ki nan machin nan paske machin nan te prèske pa te rete yon ti kal pou l te eksploze jan m wè bagay fim. Anyways, yon lòt rezon ankò k ap fè m pè soti. I'm like, I don't wanna go out. M kwè m kwè chita lakay mwen, m pa anvi soti. Sa ye, lari a danje. Guys, m fini. Kounye a m pral pote l la. Guys, men pwochèn nan, men kòman m dwe panche. Sa gen yon pati ki kole la, w ap nik retire ti tep la. Epi pou kole l. That's it. Men la, la bon. Guys, men li. La se yon ti gode pou rense bouch ou. Al poze. Yeah. Mwen se kote li al bon. M te swete sa pi gwo. Pou te ka kenbe plis bagay, plis pwodui. Men, m panse, pou kounye a, this will do. Ann al fè noodles la pou n manje. Come with me. M pral lave vis yo kòm nou pral wè. Men vis yo sal la. M ap lave yo avan m fè noodles la. Ramen nan. Yeah, but avan sa, ann goute ti ji a pou m wè si m renmen. On te wi. Te chewy. Te. Li pa mal. M pa renmen. M pa t achte l pou te. M te panse yon lòt bagay li te. Li pa mal, guys. M ap mete l nan frijidè. M ap fè sa. M swete l gou. Mwen renmen ramen, guys. Soti sa yo epi m ap vide dlo. Sa, m ap mete sa bouyi. M pral goute li kounye a. M sot boule ladan l. M pa t ka tann pou m te goute l talè a. M ap pran yon ti kras nan kiyè a epi m boule. Guys, m mete lwil la an dènye, lwil pou m te fri l la an dènye. Sa ki te nan ti sachè wouj la epi pou m fri l, m pa t konnen m mete l an dènye. Let's have a taste test. Apre sa, m prale paske m gen pou m edite yon videyo. Wow. Kòman m ka pran tout sa? Yeah, li bon. Mwen renmen, guys, li bon. Li pa twò sale. Li bon. Anyways, m ap fin manje l. Epi tou, m al edite videyo a. N ap wè demen oubyen samdi. Bye. Yeah. Ok, pou bwè glase. Hey guys, sa k ap fèt? Jodi a samdi. Li 2 è 30 konbyen? Byen 1 è konbyen? M pral soti, guys, vini avèk mwen, m pral soti, m pral achte kèk bagay. Yeah. So, come with me. M pa gentan fè twòp intro. Li paske m gentan m ap prese, m t ap travay maten. M fin travay a 1 è, m travay, m te pran 9 è pou 1 è jodi a. M pa gentan pou m soti, m al mete kèk bagay. So, come with me, guys. Mete m byen paske I'm in the mood. M t ap tande mizik talè a. Donk, m mete m byen pou m soti. So, come with me. Hey guys, se nan demen. M pa t vlog ankò yè lè m te tounen. 'Cause I was too tired. M pa t vlog kote m te ye a tou. M al nik al nan store m al achte kèk rad. Yeah. So, se nan dimanch. M leve a 10 è jodi a, guys, 10 è di maten. M t al dòmi a 3 è maten. 3 è di maten. M te dwe kòmanse edite vlog la yè, but I didn't. M pa t kòmanse edite l, m nik te fatige, m te pran ti dòmi lè m tounen an. Aktyèlman kounye a la, 1 è 30, m panse. Kounye a m pral resi manje. One thing about me, guys, m pa ka manje lè m fèk leve. So, I have to take a while pou m manje. So, e m toujou tann lè feblès pral lage m atè pou m di, oh, m pral fè manje. Lè tèt mwen ap vire. Ok. So, si n tande ti mizik, moun yo k ap fè mizik nan zòn nan, dominiken yo. Kòm dabitid, depi jou dimanch yo toujou ap fè mizik. Anyways, bref. M pral fè manje, guys. M al lave yo talè. So, men sa m sot achte pou m fè chokola a. Sa e lèt. Epi men ti chokola m pral fè a, m pral mete l bouyi. Kreson, men vyann mwen. M gen yon vyann poul, m ka met yon ti bout poul ladan, epi tou m ap fè l avèk vyann bèf sa. So, m ap ni dlo finisman, guys. So, yeah, see you soon. Guys, li 3 zè 5. Kounye a m ap resi manje. I was busy, like, prepare vyann pou m fè sòs kalalou avèk, m t ap pile pwa, e m t ap fè chokola pou m ban montre nou chokola, guys. Yeah, m anba. M griye pen an. Fè chokola. Sòs pwa a prèske fini. M desann dife a anba. Epi, men vyann nan ka pare. Mwen fini, guys. Guys, e what's up? M rive lakay, m gentan benyen paske tèt mwen t ap eklate. Gen bri. Anyway, m ap montre nou tout sa k ap fèt. Men sa m sot achte, guys. E sa se masòk, seleri, leti, chanpinyon. Hey guys, sa k ap fèt? M potko fini ak vlog la, m ap fèmen vlog la la. Men, guys, avan m fèmen vlog la, mwen gen yon fwi m t achte, nou pral eseye l ansanm. Sa e premye fwa m pral eseye fwi sa, so I'll let you know sa mwen panse de li, guys. Ok guys, men ni. Ann eseye. M pral goute. M panse ou ka dekale po a. Wi, ou ka dekale po a. Pa di m goute a pa gen pyès gou. So, let's try it for the first time, guys. It's not my favorite. Se pa, m pa renmen. I mean, m pa rayi l non, men m pa. Li vrèman, li parèt bèl, li parèt vrèman bèl, men it's not that good. M pa konn si se kalite sa m pran, si yo byen konn vin pi dous, m pa konnen. Men sa, m ap di m pa renmen l, m ret la ap manje l. M ta ba li 4 sou 10. Li gen gou, li anvi gen gou melon. Tankou melon dlo. Wi, li gen gou melon. Men kòmsi se yon melon ki manke rèk. Kòmsi melon ki pa dous, ki poko fin prepare pou te keyi l. M bezwen yon sèl ti bagay. M te rete tann. Depi lè m fin achte la, m di m ap kite pou m ka fè unboxing avèk nou. M di unboxing. M kapab fè goute l pou la premye fwa avèk nou. I don't like it. Genlè sa se, genlè bagay pou mete nan smoothie. Ou ka tankou fè ji grenad, m di grenadya, ouff. Tankou fè ji blende, ou mete lèt, ou mete like fig, epi ou mete l. epi avwàn. M panse lè sa l ap bon. Men pou kont li a, li pa bon. Anyway, se la m ap mete fen a videyo a, guys. Bagay la te ban m tèt vire. I don't feel good. M pa renmen l menm. Anyways, se te yon plezi, guys. Mwen espere nou renmen vlog sa. Pa bliye bay videyo sa on like. Epi eskize cheve m, guys. Tèt la yon ti jan. Anyways, m te kontan fè videyo sa pou nou. Vin aprann nan lòt pwochèn videyo.